E twazyèm karakteristik la, li di konsa, Bondye se yon Bondye damou. He said God is a God of love. Oubyen Bondye se yon Bondye ki byenveyan. Or God is a God of loving kindness. Sa vle di l ap pran plezi pou l fè l. That means he enjoys doing it. Èske n avè m? Are you with me? Li gran. So he's great. Li ka fè l. He can do it. Li fidèl. He's faithful. Li pral fè l. He will do it. Li byenveyan. He's L ap pran plezi l pou l fè l. And he'll enjoy to do it. Paske lè w byenveyan, ou pran plezi pou fè moun byen. When you have loving kindness, you Ou pran plezi pou ede moun. You take joy in Ou pran plezi pou delivre moun. You take joy in delivering. Ou pran plezi pou leve moun. You take joy in lifting up. Si w konprann sa m di a, di glwa. You understand what I'm saying? Say glory. Donk li di m ap leve. He said, I'll raise you up. Men remake la, But look here. Youn nan bagay ke Neyemi fè alyans, youn nan bagay ke Neyemi fè apèl avè l. So one of the things that Nehemiah calls C'est l'alliance de Dieu. Is the covenant of God. Li di, tu restes fidèle à ton alliance. He said you stay faithful to your covenants. En d'autres termes, amou ke w genyen an pou mwen an, In other words, the love you have for me se yon amou ki baze sur l'alliance. Is a love based on covenant. Se yon amou ki baze sou lalyans. A love based An nou di on covenant. alyans. Say covenant. An nou di alyans. Say covenant. An nou di alyans. Say covenant. An nou di alyans ankò. Let's say covenant again. Kisa yon alyans ye? What is a covenant? Gen de tip damou. There are two types of love. Gen de tip damou. There are two types of love. Gon amou ki baze sou emosyon. There's a love based on emotions. Gen amou ki baze sou emosyon. There's a love based on emotions. Epi gen amou ki baze sou obligasyon. And there's a love based on obligation. De tip damou. Two types of love. Gon tip damou ki baze sou emosyon. There's a love based on emotions. Gon lòt tip damou ki baze sou obligasyon. There's another love based on obligation. Kiyès ou panse ki pi fò? Which one do you think is stronger? Ah. Amou ki baze sou obligasyon. The love that's based on obligation Pi fò ke amou ki baze sou emosyon. Is stronger than the one based on emotion. E afè kesyon amou ki baze sou obligasyon an. In the context of the love based on obligation, Nou pa twò konprann li sèjousi. We don't really understand it to this day. Paske n ap viv nan yon sosyete kote moun emosyonèl. Because we're living in a society where people are very emotional. Tout bagay, well, I fell in love, m tonbe damou misye, donk se tonbe pou m tonbe damou pou m regle tout bagay. In other words, people are saying, I fell in love, I have to fall in love for me to do something. Tandis ke vrè amou lan, But meanwhile, the true love se pa yon amou ou tonbe damou. Is not a love that you fall into. Se yon amou ou kanpe damou. It's a love that you stand in. Hein, paske fò gen anndan. Because you have to have something inside you. Èske w reyalize nan lavi? Do you realize that in life, Vrè amou ke w genyen se pa amou ki baze sou emosyon. The true love you have is not based on emotion. Men se amou ki baze sou obligasyon. It's love based on obligation. Lè w ne nan yon fanmi, When you're born into a family, ou gen frè, you have brothers, ou gen sè. You have sisters. Ou pa t damou yo, You don't love ou pa them. chwazi yo, You didn't choose them. Ou pa chwazi frè w, You didn't choose your brother. Ou pa chwazi sè w, You didn't choose your sister. Ou pa chwazi manman w, You didn't choose your mother. Ou pa chwazi papa w. You didn't choose your father. Men èske w renmen fanmi w? But don't you love your family? Men w te chwazi yo? Did you choose them though? Were you in love with them? Se tonbe damou ou te damou manman w, Did you fall in love with ou te your tonbe mother? damou papa w, Or fall in love ou te with your tonbe damou father? frè w, Or your ou te tonbe sister? damou sè w. Ou renmen yo. You love them. Paske w konnen antanke fanmi w, Because you know as your family, frè w, your brother, sè w, your sister, manman w, your mother, papa w, your father. Se yon obligasyon It's an obligation pou renmen yo. to love them. E kèlkeswa sa k rive nan lavi, And no matter what happens in se life, frè m, that's my brother, se sè m, that's my sister, se manman m, that's my mother, se papa m, that's my father. Ke l bon, Whether it's good, se frè m. that's my brother. Li pa bon, Not good, se frè m. that's my brother. Li bon, Whether he's se good, sè m. that's my Li brother. pa bon, Not se good, sè m. that's my Èske w tande sa? Li bon, se papa m. Li pa That's bon, my se father. papa m. Good or bad, that's Se my manman m. father. That's my mother. Vrè amou ki dire, The true love that lasts se pa amou sou emosyon. is not love based on emotion. Se amou sou obligasyon. It's love based on obligation. M pral di w yon bagay ki biza. I'm going to tell you something very strange. Li biza pou nou menm nan sosyete ke n ap viv la. It's strange for us in our society we're living in now. Paske nou menm, jeneralman, pou n marye avèk yon moun, nou tonbe damou, nou tonbe damou moun sa, apre sa n marye avè l. Because for us, generally, to marry someone, you have to fall in love with them, then marry them. That's how we see it. Men nou konnen gen plizyè sosyete nan lemonn. But you know, there's many societies in the world. Pa egzanp, dans la société indienne. For example, in the Indian society, Ou pa chwazi ak kiyès w ap marye. You don't choose who you're going to marry. Paran w di w konsa, paran w ale, yo analize w, yo gade kiyès k ap bon pou pitit yo, epi y ale, yo analize ki pi bon mari pitit yo ka gen, pi bon fi, epi yo prezante yon moun ba w. Your parents analyze you and the best person for you, and they present someone to you. Men, sa sanble yon bagay ki biza. Now, that seems like something very strange. Sa sanble yon bagay ki kont nati. That sounds like against nature. Sa sanble yon bagay ki p ap mache menm. That sounds like something that would not work at all. Kòman w annik rete? The person just there. Epi pou de granmoun vini al chache moun, epi yo di men moun w ap fè lavi w avè l. And then two people to say, "Here, you're gonna spend the rest of your life with this person." E poutan, And meanwhile, se konsa l ap fèt pandan dèzane. That's how it's been happening for many years. Nou menm ki tonbe damou lan, nou di se mwen k vle chwazi moun ke m vle pa amou nan sosyete pa nou. Those of us who choose to fall in love and say, "I wanna choose who I'm gonna marry." E m pa di w se konsa pou l al fè non, silvouplè, jèn ki la yo, pa kalomnye m non, papa. For the young people here, Pou n al tire wòch. I'm not saying that's what, Pou m di, pou nou di pastè Greg di, se pou manman nou al chache. Don't say that Pastor Greg said your parents have to find yours. E pa sa m ap di, men m ap eksplike nou. I'm explaining something to you. M ap eksplike nou yon konsèp. I'm explaining a concept to you. Nou menm ki di se mwen k pral chache moun pa m, etsetera. We're the ones who say we're gonna find the right person to fall in love with that person and marry them. Maryaj. But marriage Ozetazini, in the United States, Kanada, or Canada, an Ewòp, kote nou chwazi moun yo, or Europe, where we choose our spouses, 40 40 a 50% maryaj sa yo 50% of those marriages, fini nan divòs. They end in divorce. Ou konnen, pa egzanp, nan sosyete endyèn, For example, in this Indian society, did you know, kote paran yo chwazi youn pou mari pou pitit yo, madanm pou pitit yo, ou konn ki valè pousantaj yo genyen? Where the parents choose the spouses, you know what percentage they have? 1%. 1%. Nou sou 50%. We're on 50%. Sou chak 100 maryaj ki fèt, With all, nan amou, emosyon, sou chak 100 maryaj, every 100 marriages done out of emotion, 50 kraze. 50 of them end. Yo menm nan sa yo fè aranjman, sou chak 100 maryaj, se youn ki kraze. Those who do arranged marriage, out of every 100, one ends. Oh, men gen moun k ap di, ah bon, yo rete ladan, yo mizerab, et cetera. Kòman w fè yo konnen yo mizerab? Some people will tell you, oh, they stay in misery. How do you know they're miserable? Si yo te mizerab pandan 2000, 3000 an, If they were miserable for 2 to 3,000 years, yo ta kraze kite sa. They would have ended that. Menm jan moun nan, yo moun tou. Because you're a person just like them. Yo pa mwens moun ke ou menm. They're not less of people than you are. Si yo rete ladan, If they keep that method, there's something they understand. Men ki diferans ki genyen Now here's the difference nan de tip de maryaj sa yo. Between these two types of marriages. Se pa ke fanmi endyèn yo gen mwens pwoblèm ke jodi a. It's not that Indian families have less problems than today. Se pa ke yo gen pi bon madanm oubyen yo gen pi bon mari They don't have better wives or husbands than today. Men konsepsyon yo. But their conception, Konsepsyon yo de l'amour but their concept of love diferan. Is different. Konsepsyon yo du mariage Their concept of marriage diferan. Is different. Nou rantre nan maryaj Enter into a marriage sou emosyon. Based on Yo menm yo emotion. Rantre nan maryaj pa obligasyon. They enter in a marriage based on Premye bagay ki obligation. Enpòtan, The first thing that's important se lobligasyon. Is obligation. E apre sa, emosyon vini. And then after that, emotion Nou menm, comes. Premye bagay ki enpòtan pou nou se emosyon. Us, emotion is more E si gen plas, n a gade obligasyon. And if there's room, we'll see Donk, moun nan di w, obligation. I fell in love. They said, I Apre 3 an fin marye, l di w, I fell out of love. You, I fell in love, and 3 years later, they'll tell you, I fell out of love. Donk, n ap viv nan yon tan So we're living in a time kote nou pa gen okenn santiman where we don't have any sentiments or d'obligation. Feelings of obligation. Donk, n ap viv nan yon tan We're living in a time kote li pi fasil, li pi fasil pou yon moun kraze yon alyans de maryaj where it's easier to end a covenant of marriage ke l kraze yon lease kay ke l lwe. Than to break the lease on a house that they rented or leased. Lè yon moun lwe yon kay, li pi fasil pou yon moun sòti nan yon maryaj It's easier to get out of a marriage ke lè l lwe yon kay pou 1 an pou l sòti nan lease la. Than to rent a house for a Nou plis year and break the respekte lease. Yon lease, yon kontra nou lwe kay. disrespekte kontra lwe kay la. Yo di w m pa pral sòti papa, yo pral chaje m kòb, They're gonna charge me money. I can't get out the house. Men demen maten, l ba yon moun yon divòs. But tomorrow morning, they'll easily give someone a divorce. Nou rive, n ap viv nan yon tan We're living in a time kote nou pa gen sans where we have no type of sense de sa yo rele lanmou pa obligasyon. of love out of obligation. Or maryaj Or a marriage pa chita sou lanmou emosyon. is not seated on emotional Li chita sou lanmou obligasyon. It is seated in out of Se sa k fè lè w ap marye, So when you're getting married, ou kanpe devan Bondye, you stand before God, epi devan lasosyete, before society, epi w di m pwomèt and you say, I promise pou m fidèl to be faithful dans la santé in health ou dans la maladie. Pa gen emosyon la, pa gen emosyon la, papa. Pa gen emosyon la, pa gen emosyon. Se obligasyon. Dans la richesse ou dans la pauvreté. Pa gen emosyon la, pa gen emosyon. Se obligasyon. Dans les beaux jours comme les mauvais jours. Pa gen emosyon la, se obligasyon. That is obligation. E se tip de lanmou sa k kenbe maryaj. And it's that type of love that keeps a Se pa marriage. maryaj feeling, I fell in love. Not a feeling marriage. M gade m wè de ti zwazo nan je. I saw two little birds in his eye. M wè de ti zwazo nan je. I saw two little birds in his Yeah, ou wè de ti zwazo nan je paske nou jèn, nou pa p regle anyen. We saw two little birds because we have nothing going on. Men bon, lè w pral rive, ou pral gade l dòmi, w ap wè k nan je l. Dòmi, dòmi. Paske l fè tout jounen ap travay. Li fè tout jounen ap travay, dòmi, ou pral wè nan je l. Sleep in his eyes. Donk, Neyemi priye. So Nehemiah prayed. Li di, Senyè, He said, Lord, mwen fè apèl avè w. I'm calling you right now. Non sèlman ou se yon Bondye ki gran, Not only are you a great non sèlman ou se yon Bondye fidèl, not only are you a faithful men ou se yon Bondye damou. But you're a God Men Neyemi di, lanmou ou genyen But the love you have, se pa lanmou emosyon, non. It's not an emotional love. Li di, se yon lanmou ki baze sou.